Ki rapò ki genyen ant vizyon ak richès? Bonjou jèn kalite, se zanmi w, se frè w, se fanmi w, Frè Manno, prezidan fondatè PEJ, Promouvoir l'espoir chez la jeunesse, k ap salye w nan non Jezi. Avan nou rantre nan sijè a, pran 3 segond pou w pataje videyo a. Epi gade videyo a jiska lafen paske nou pral fè deklarasyon pwofetik ki pral chanje sitiyasyon ekonomik ou. Si Bondye renmen tout moun, poukisa gen moun ki rich ak lòt ki pòv? Èske moun ki rich yo plis renmen Bondye, plis sèvi Bondye? Nou toujou tande y ap di ke Bondye pa janm bay vizyon san pwovizyon. Èske se rich yo sèlman Bondye bay vizyon oubyen èske li bay tout moun vizyon? Avan nou reponn kesyon sa yo, an nou fè yon ti reflechi ansanm. Gen de jèn gason ki gen menm laj, tou de konn repare machin. Yonn nan yo chwazi repare machin sèlman lè l kapab si yon moun mande l. Lòt la chwazi ouvè yon chòp pou li repare machin chak jou 6 fwa pa semèn. Kiyès nan yo ou panse k ap toujou gen lajan pou reponn ak bezwen li? Gen de lòt jèn gason, tou de gen yon ti machin ke paran yo te fè yo kado. Yonn nan yo chwazi itilize machin nan sèlman pou bezwen deplasman pa li. Lòt la chwazi fè taksi ak machin nan 8 èdtan pa jou, 5 fwa pa semèn. Kiyès nan yo ou panse k ap pi fasilman gen lajan nan pòch li? Gen de jèn fi k ap viv menm kote, tou de konn fè manje trè byen. Yonn nan yo chwazi fè manje sèlman pou li menm ak moun lakay li. Lòt la chwazi fè manje kwit pou vann 6 jou pa semèn. Kiyès ladan yo nou panse k ap plis fè lajan ak talan sa ke yo chak genyen an? Ak ant yon moun ki chwazi viv pou tèt li sèlman ak madanm li ak timoun li, e yon lòt ki vle pran swen fanmi li e anplis ede plizyè timoun pou yo ka ale lekòl. Si yo tou de mande Bondye richès, kiyès nan yo nou panse ke Bondye ap bay plis richès? Ant ou menm ki mande Bondye sajès pou w ka reponn ak bezwen pa w ak fanmi w, epi Salomon ki te mande Bondye sajès pou li dirije tout yon peyi. Kiyès nan nou ou panse Bondye ap bay plis sajès, ou menm oubyen Salomon? Bondye bay chak moun yon talan ou plizyè talan, men se nou ki deside kòman n ap itilize li. Bondye bay chak moun 24 èdtan pa jou, men se nou ki chwazi kòman n ap itilize yo. Bondye bay chak moun yon sèvo, men se nou k ap deside kòman n ap itilize l. Bondye gen objektif pou tout moun, men se nou k ap chwazi viv lavi nou an fonksyon objektif sa ou pa. Daprè eksperyans ak rechèch ke m fè, Bondye beni chak moun an fonksyon de objektif li ak lafwa moun nan. Si yon moun vle fè anpil lajan e chwazi itilize tan l ak talan l pou l fè sa k itil anpil lòt moun, Bondye pa gen pwoblèm pou li gen lajan menm si l pa renmen Bondye, pa sèvi Bondye. Poukisa? Paske l ap fè sa ki itil anpil moun e Bondye vle ke chak moun fè yon bagay k ap itil plizyè lòt moun. Donk, si w vle renonse ak povrete pou tout rès vi w, chwazi kòmanse mete prensip sa depi jodi a. Itilize tan w, talan w ak tout resous ou genyen pou w ka fè sa k ap itil anpil lòt moun. Chwazi fè tout sa w ka fè pou asime responsablite w e fè tout sa w ka fè ki k ap itil lòt moun. Lè sa, tout pwovizyon Bondye genyen pou ou k ap akonpli objektif li ap disponib pou ou. Pwovizyon se tout resous ki nesesè pou ka akonpli objektif Bondye nan lavi w. Si ou deside dekouvri objektif Bondye genyen pou ou e ou reflechi ak yon plan pou w ka akonpli objektif sa a, Bondye oblije ba w pwovizyon ki nesesè pou akonpli objektif sa a, ou p ap janm manke anyen. Bondye te oblije bay Salomon sajès, richès ak viktwa sou ènmi li yo paske li te vle dirije pèp la selon volonte Bondye. Men li konnen se Bondye sèlman ki te ka ba li sajès nesesè pou dirije tout mas pèp sa. Lè w vle asime responsablite w e w rekonèt se Bondye sèlman ki ka ede w fè sa, Lè ou rekonèt ke Bondye se patenè w lè w vle asime responsablite w, w ap toujou jwenn resous nesesè pou w ka fè sa. Si ou vle renonse ak povrete pou tout rès vi w, annou fè deklarasyon pwofetik sa ansanm, Senyè, mwen rekonèt ke se ou ki kreye mwen e ou gen yon objektif pou lavi mwen. Mwen vle viv pou objektif sa. Louvri je mwen pou mwen ka konprann li klèman. Ban m sajès ak entelijans pou m ka fè yon plan pou mwen akonpli objektif ou nan lavi m. Mwen rekonèt ke ou deja gen pwovizyon pou mwen ka akonpli volonte ou nan lavi m. Se sa k fè mwen deklare ke povrete pa gen pouvwa sou lavi mwen ankò o non de Jezi. Ou se bèje mwen e mwen p ap janm manke anyen. M ap toujou gen tout resous mwen bezwen pou mwen fè volonte ou. Ou se papa mwen e w ap toujou pran swen mwen. Se sa k fè mwen p ap janm bay tèt mwen pwoblèm pou lajan ankò nan non Jezi. Se te zanmi w, se te frè w, fanmi w, frè Manno ke Bondye beni w. A la pwochèn.